Fierce and fabulous. Fierce and fabulous. Fierce and fabulous. Fierce and fabulous. Nou nan kay la. Fierce and fabulous. Nou nan kay la. Fierce, fierce, fierce. Èske w la? Ou wè l kite fabulous la dèyè, wè? Wè jan li fè a? M ap pran l. M ap pran l. Non, m ap pran l. M ap pran l. Pa gen pwoblèm. Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Jalouzi, jalouzi. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou byen kontan ou vin gade ti videyo sa avè nou. Premyèman, si w poko abòne, al abòne kounya. E moun ki abòne yo, nou di w mèsi paske w fè l deja. Kontinye pataje avèk lòt moun pou yo ka konnen chanèl la, pou chanèl la ka grandi. Lè fini, pa bliye klike sou ti klòch la pou lè n lage yon videyo, piw! Pou gentan konnen. Se li m t ap tann. M ap fin si se mwen k t ap di l, se li k t ap di l. Pou gentan konnen ki lè n lage videyo a. N ap tounen aprè entwo a. Twin Station Shock, fierce and fabulous. Jodi a nou pral pale de yon ti sijè ki vrèman enteresan nan ki sans ke n ap gade yon pakèt bagay k ap pase nan peyi Dayiti nan moman sa ki fè kè nou pa kontan, espesyalman nou menm moun ki nan jenerasyon pa m nan, kèk nan jenerasyon anvan yo, kote n te pase kèk bèl moman ann Ayiti. M pa di pa gen bèl moman toujou non, men tèlman ou plis wè, espesyalman nou menm ki nan dyaspora, nou plis wè negativite a. So jodi a, n ap vini avèk kèlke bon souveni de ke nou te genyen de Ayiti, lè n t ap grandi ann Ayiti, jwèt nou te konn jwe lè n t ann Ayiti ki tipikman kòmsi fè w chonje ann Ayiti, men kisa, depi epòk sa rive, men ki jwèt ki deyò, ou konprann? So, nou te vle vini avèk ti videyo sa pou nou fè nou sonje, you know, menm lè bagay yo difisil, se vre, gen bon kote nan tout bagay. Konprann? So ti memwa sa fè n chonje, mete yon ti, retire enpe nan, yon ti lajwa, yon ti lajwa, retire yon ti pe nan ti doulè ke nou kòmanse santi avèk tout bagay k ap pase nan peyi nou, konprann? So pandan n t ap pale de ki sijè nou pral pale, epi li mansyone, ya, poukisa n pa pale de jwèt komen nou te konn jwe Ayiti, ki jan de jwèt nou te konn fè Ayiti, kisa ki tipikman ayisyen, kankou lè w vin bò isit, depi w annik di tèl bagay, m pa ko vle pale. Y ap gentan di, ah, ya, sa se ayisyen. Epi chak fwa m ap panse a souveni sa, m di, kèt mesye, m toujou ap di le bon vieux temps. E swadizan nan epòk sa, e kòmsi te gen pwoblèm. Yo te di nou epòk sa, e pa nou ki te gen bon moman an. Se te granmoun yo te di se yo ki te gen bon moman an. But kounye lè w ap panse, w di, kèt mesye, lontan, moun pa t tout tan nan òdinatè, nan tablèt. Nou te plis jwe, nou te konn plis jwe nan lakou, chache jwèt pou nou distrè nou. Epi tou, you know, avèk zafè, pa gen kouran pou tout tan, fò w jwenn lòt okipasyon. Yonn nan bagay, yonn nan sezon m te renmen anpil, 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 se epòk Pak. Pak. Pak, depi Pak ap pral vini, yonn nan kisa w konn wè ki gentan met deyò, ou gentan gentan Kap, kap, grandou. W ap gade, w ap gade. Epi sa fè lanmoun yo, s on art li ye pou wè lè y ap fè kap lan. Yo fè diferan design ladan yo, ti piti, gwo. Kòman grandou an, epi ou menm yo konn ap fè, kòman rele a? Ke, lè w fin fè lè w ap, ke yo mete jilèt ladan an. Epi ya pou koule, pou koule, pou koule lòt kap. Depi w koule lòt kap la pou ou. Konprann? So, m te konn monte sou do kay, ou sonje? M te konn, m sonje, kankou e pa tout lè manman m te konn ban nou kòb pou n al achte kap paske l pa vle pou n al bay, epi kounye a, n ap mande moun moutre n fè kap, kounye a depi n jwenn, e pa fèy, e pa bagay fèy kokoye an. Ya, ti bwa, ti bwa fèy kokoye a. Kounye a n te konn eseye fè l nou pran de, apre sa nou mete, n ap eseye fè l pou kont nou lè fini. Mezanmi, manman m te konn kouri dèyè nou. Ou sonje? Fin sak! Sak te ka rete lakay la? Sak di yo, nou rale, nou rale ti fil yo. Manman gade manman di, gade, gade de koze mesye, nou se rale fil sak pou n ka mare, e, e, e. Bon, ou sonje, nou pa t konn gen anpil, ti bwa yo, nou te konn itilize papye. Like, nou fè bwa kwaze a, epi nou foure l, nou foure papye, tankou lè n te konn fè kap an papye, kap papye, epi nou mete lè konsa li ba l plis sipò, e se ou ka fè l vole. Yeah, but nou te konn fè l avèk plastik tou, plastik blan. Yeah. Plastik sachè. Si ou pa jwenn tou, ou jwenn sachè, ou pran sachè, ou konn pote gwosri. So, nou te konn fè bagay sa anpil. Te, nan epòk sa tou, yo te vin renmen fè, se jwe mab. Yo te renmen jwe mab nan epòk sa tou. M pa t konn jwe mab. M pa t konn jwe mab paske m pa t renmen l, m pa t renmen l paske Yon lè m konn eseye l, li fè, li manje tout lam, m pa t renmen l poutèt sa. But, m te renmen gade moun k ap jwe l, pou wè y ap teke grenn pa moun deyò, mete deyò, depi yo teke grenn ou an deyò, li pou yo. E lè yo te konn jwe nan sèk lan, but sa m te konn pi rayi se lè kankou sa yo te konn fouye yon ti twou, epi depi m kwè depi w tonbe ladan kounye a fò w mete men w ladan pou yo. Pou yo ba w zikòs. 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 I think m te konn jwe yon pati sa, but mabe pa yon bagay m te renmen nesesèman, but m te renmen oslè. Yeah, Manman m toutan manman m te konn ap kriye. E ralba? Ralba li menm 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 nan, nou te gon on ti gason ki bò lakay la, tèt li pa t fin twò nòmal, men li fò nan fè ralba. Bon nou sa pa, depi epòk on bagay pral vini, premye moun ki kòmanse fè l se li menm. Sa vle di depi nou konnen, depi nou wè l kòmanse fè l, nou di a, epòk bagay la ap vini vre. Paske lè gon ralba, wè li menm lè l fè ralba. Gen ralba, ou konnen ou konn fè ralba avèk bouchon kola, lè w fè l ou pa oblije nesesèman kraze li menm, li toujou kraze yo plat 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 plat. Epi l fè yo file! A di nenpòt moun ki vin parèt sou ralba la, l ap kase w. Men nan kisa n te konn itilize fil sak plis? Yeah! E ladan n te konn itilize fil sak plis. Paske ou pa ka itilize nenpòt fil paske lè w ba li pou l ap chchchch. But, li menm, li mèt fin bay pa l la. Ou wè pa l la, pa l la ap koupe pa tout moun. Ou di l ba ou l, li ba ou l, l ap fè yon lòt, lòt la ap fè pi file ke sa l ba ou a. Sa se youn nan bèl souveni nou gen Dayiti kote depi epòk sa rive ou santi w bagay. But, n ap fè back toujou. Epòk Nowèl, ou sonje epòk nou te konn renmen an Ayiti, depi epòk Nowèl vini ou wè pye twal, ou wè limyè nan tout lari, peta pete, ou wè tankou youn nan store n te konn ale, Kach kach. Kach kach boutik, yeah. Tankou, n ap pase bò kote pou ap gade tout jwèt yo, pou ap gade jan, lè w ap gade l sou deyò la kèt, ou antre, e fò ou antre ou pa menm achte non. Ou antre pou al gade jwèt. Pou al gade, ou santi w nan ben, ou nan lari a, ou wè kè tout moun kontan, yo gen yon jwa ki pandan ane a oubyen nan kèlke mwa avan ki pa t la, epi yo vin gen yon jwa la, k ap ni bò isit tou l konsa, but li te diferan, paske mwen menm se te youn nan bagay, depi epòk sa vini, nou pa ka tann pou n al gade kisa kach kach boutik genyen pou n al ba. M pa kwè kach kach boutik egziste ankò. M pa konnen, si li egziste fè n konnen. M pa konnen si li egziste ankò. M pa konnen paske sou Dèlma, li te pi wo Dèlma 34. Yeah. Li te depase Dèlma 36, so m konnen, m kwè li te depase Dèlma 36. Anvan Dèlma 36, si m pa Non, li te depase Dèlma 36, m kwè. But anyway, Fabienne, pa eseye kou ba yo, pa menm sonje tou ba yo, moun ki konnen ap di nou. But sa se youn nan bon souveni nou te konn gen pou n al mache, pou n al fè, kòm yo di sa isit, window shopping, san n pa achte anyen pou n ap gade bèl jwèt yo. Lòt bagay ankò, sonje sèk? Ba e sèk sa n te konn itilize bay vantilatè yo. Epi nou itilize sèso. Manman te konn ap kouri dèyè nou. Nou pran bon sèso. Nou te vin fò ladan l wi. Nou pran bon sèso. Pou n ap fè, nou defèt li. Pou n fè kòk la. Pou n fè sèk. Non, bay pou n woule l la. Yeah, epi pou ap woule l pou soti jis anlè pou l pa tonbe nan mòn and stuff. Aprè sa, monte bisiklèt. Mezanmi, sa m pran nan bisiklèt? Bisiklèt la se yon bagay ki inivèsèl, but youn nan bagay ke m konnen an Ayiti, an Ayiti sa m te konn fè. Yeah, but an Ayiti konn sa m te konn fè? E te gon epòk, gon tonton nou, lè nou fin manje mango, espesyalman mango blan. Paske ou konnen mango blan, tout moun ap manje fil li pa janm fini. Li toujou plen ji. Kounye a lè l fini, li pran mango blan, li seche l. Epi li fè desen, li bay, li fè l tounen poupe pou nou. Kòmsi se te yon bèl, tout moun ap di, w ap jwe avè l, ou wè se yon ti poupé. Kòmsi se yon gwo zafè. Li tankou ou santi w fyè pou n ap chèche ti rad, ti moso twal pou mare, pou mare sou yo. Tèt la prèske kole avèk bout anba a. But se te yon bèl feeling epi pou n ap fè manje pou yo, n fè ze. Konn ak kisa n te konn fè ze a? Nou pran ibiskis, nou pran ti grenn jòn yo. Epi mete ti dlo ladan, epi nou bat li, bat li, bat li. Sitou parenn mwen te konn ban mwen je, like fou, bagay sa yo pou n ap pran, pou n ap fè. Epi kisa n te konn fè? Legim. Legim nou itilize flè ibiskis la. Epi, yeah, epi nou te konn mete ti fèy ladan, but. Mesye, nou te konn pran plezi nou, mesye. Jan manman m te konn kouri dèyè nou pou jan. Chita, paske nou te konn chita atè pou n fè manje yo. E gate rad. Nou te konn gate rad. Non, di m a kisa nou te konn gate rad plis? Zanmann. Zanmann pou n ap kase. E sa nou konn fè sèt fwa si? Nou konn kase nan zanmann nan epi n al chèche, nou kreye ti recho menm. N al chèche chabon dife a, nou mete anba pou nou fè tablèt, tablèt zanmann. Tablèt zanmann. Gen de lè tou oswa nou konn jis kase l epi nou pa, ou konn wè lè w kase, kase w met nan bouch, nou pa manje l non. Nou mete l pou wè ki kantite n ka jwenn. Epi kounye a. Pou n ap voye nan bouch, pou n ap pran plezi. Bon, nan zanmann sa yo pa menm jan avèk nan zanmann. Sa e bon bagay fre, fresh, pa la. li still moist nan bouch ou, li pa di. Li mou, yeah. Li pa di. Yo menm yo seche, yo seche nan zanmann sa yo genyen an. So, tout souvenir sa yo fè kè nou kontan. M sonje dènye vakans nou pase an Ayiti. Oh, oh. Se youn nan pi bèl vakans. Paske nou vin Ozetazini an ane 2000. So, nou te fè tout summer, ete, tout ete a an Ayiti. Nou te gen gwoup zanmi nou yo, m pa kwè n te pase yon jou chita lakay. On moun ta panse se paske nou te soti al nan gwo bagay, no. De maten, nou soti n al mache, an gwoup, te gen, yo te fèk ap bati kay, n al mache nan tout ti mòn yo, epòk sa Dèlma 33, yo potko bati konsa ladan l dèyè, nan Kolofe, nan zòn sa yo, ti plas Kazo, n al mache tout anndan. Lè nou fini, n al sou te gen yon teren, n al sou teren an, either n jwe volebòl, oswa n jwe foutbòl. Apre sa, e te epòk Miss Video Max, tout moun al lakay yo chèche yon bagay pou manje, epi nou rankontre kay yon zanmi ki gen inverter. Kouzin nou. Èske w sonje bagay yo te konn fè, jeu de correspondance? Yes! Nou manke pran baton pou bagay sa wi. Nou pase nan mache, n al tonbe sou yon jeu de correspondance piti. Kote moun ap fè rankont, kounye a n kanpe n ap gade. Nou fè 2 zè tan ap gade. Nou fè 2 zè tan ap gade. Lè nou fin gade, kounye a lè a rive sou nou, tout moun kounye a di kisa n pral di. N ap bay manti, youn nan bagay m te reyalize. Sonje lontan, lè nou soti, nou antre twò ta, ki twò ta? 10 è, 11 è? Epòk se pa nan fèt n ale, yo ap di n konsa, lè nou pa kè n pa sot la, yo p ap di n anyen. Yo p ap di n anyen, e lè sa yo prale nou. Kounye a, bon zanmi sa yo pa di nou sa, yo pa sesi. Epi nou wè wi, lè yo pa, oh, nou la, enben oke. Yo pa di n anyen. So n toujou fon fason pou nou, m pa konn si se nan tèt nou l ye, oubyen si se chans nou genyen ki fè yo pa pale, but nou toujou di, mezanmi sa w pral di, sa w pral di, lè n rive yo pa fè n anyen. I don't know what it is. Maybe se, m pa konn se bagay jimèl la k ap mache ki fè depi nou fè l, m pa konn yon lè nou fè sa. Depi nou pa wè wi, yo toujou kouri dèyè nou. Nou toujou pran baton. But depi nou like, oh my God, yo pral bare nou lè n parèt. E tankou, yo pa gad, yo pa ka, kòman kon ba yo di nou? Yo pa pete ba nou santi. M pa konnen nan moman sa, kòmsi nan moman kouran la, kisa kòmsi nou menm nou fè pou pran plezi apa de petèt ale nan ti bal oubyen al nan ti club. Kisa nou fè apa de kòmsi se rete sou òdinatè? M pa konnen nou menm kisa ke nou fè, èske nou gen ti, èske nou kreye jan de souvenir sa yo kòmsi fè des activités deyò, fè des activités avèk timoun yo kankou chita, m sonje nou te konn ap chita bay blag depi gen blackout, tout granmoun yo chita anba pye granmoun yo, y ap bay blag, blag pou fè moun pè, lougawou, lè konsa ou menm bezwen al dèyè a pou al pran yon bagay, pou al bwè dlo, ou pè ale, w ap rele yon lòt pou al avè w. Bon, m sonje lè yo konn fin bay blag sa yo epi yo di n al benyen. Nou, kounye a se benyen an fèt avèk yon je, lè w ap lave figi w, ou lave yon bò kite je sa. E pa menm sa non, e pa menm sa. Yo m sonje lè n te konn ap benyen, Fabienne vin pale w, vin pale w, vin pale w, m gon bagay pou m di w, m gon bagay pou m di w. Tann mwen wi, tann mwen. Tann mwen m ap di w wi, tann mwen m ap di w. E lè w fin lave figi w e lè sa. Kisa, kisa? Anyen. Kisa w leve fin lave figi w paske w te bezwen konnen gen yon moun la. So, I don't know, ti souveni senp sa yo kòmsi yo fè w gen nostalji, sonje Ayiti. Paske menm, m sonje lè m fèk ap retounen Ayiti, m ap sonje kòmsi jan m te kite Ayiti, kòmsi m pa t retounen jwenn li jan l te ye a. Byen ke kòmsi gen, you know, souveni yo toujou la, gen de bagay ke m toujou ka fè, but se pa la menm Se pa menm bagay la. So nou menm kisa ke kòmsi nou fè ke petèt nou panse ke nan 10, 20 tan nou pral sonje epi n ap di kèt mesye, m sonje epòk sa. Yeah. Paske menm m gen souveni pou m se ki te le bon vieux temps. E nou menm kisa n ap kreye jodi an pou n ka di se te le bon vieux temps tou. No, kisa n ap ede timoun nou yo kreye. Tankou, m si e sèten, gon dènye bagay nou te fè avèk timoun nou yo la, yo te pran kouran akoz te gen gwo lapli, bagay la ap pede sekwe, ap pede pran kouran, epi yo te vin pran kouran pou kèlke minit. Nou gentan di ok, n chita nan, nou chita nan chanm, sou kabann, epi nou kòmanse fè, kon sa te di, tim tim bwa chèch. Kounye a, nou di abiye san soti. Nou di pou yo ka devine kisa sa vle di abiye san soti. Bon, nou di li an anglè. Kounye a la, lè nou di abiye san soti, e ti nyès mwen di, mwen menm avèk Rafaela, an palan de yo menm, paske chak jou, nou fè yo benyen, mete rad sou yo, yo pa janm sòti. Jou sa nou tonbe ri, lè yo vin bay kouran, yo di non, non, etèn limyè ankò, an nou ret nan fènwa bay blag toujou. So, kòmsi m gentan wè sa yon souveni y ap sonje, se yon bagay y ap sonje, o manman m, matant mwen te konn fè sa avè m. Kisa nou menm nou kreye, ki ti aktivite nou kreye avèk timoun yo, isit Ozetazini oubyen an Ayiti, paske espesyalman an se ki rapò avèk blakawout, nou jwenn blakawout la plis, èske, non, èske nou toujou pran avantaj de blackout la, nan sans kòmsi nou chita deyò anba lalin nan, n ap bagay, konprann? So, kite kòmantè pou nou. Pa bliye pataje. Pataje souveni pa nou yo. Yeah, epi si n poko abòne, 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 abòne. Se te yon plezi pou jumelle yo la avè nou. Peace and fabulous. Peace and fabulous. Peace and fabulous. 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 Fabulous.